Mentnan, o Brezil, genyen on fèvè, genyen on bonè pèdi ki, m ta di, kòmanse ap retwouve. M pa di retwouve non, ki kòmanse. Les espoirs renaissent. Moun yo, yo kòmanse konprann ke Brezil ka fè on bagay an 2026 sous la houlette de Don Carleto. M ap poze on grenn kesyon, Fanfan. 4 pwen sou 6 pou le Brezil nan 2 dènye deplasman Brezil fenèt FIFA jiska jodi a la. Paragwe. Dorival pa t ap fè 4 pwen sa? Se pa 4 pwen sa ki pral fè konnen sa Ancelotti vin fè nan ekip la. Mwen menm, m se sipòtè a 200 pou 100. Malgre m di w, lè yo fin vle l, lè pa Ancelotti m t ap voye non, m t ap voye yon pi jenn gason. Ok. Ki pi dinamik toujou. Pa egzanp, pitit Ancelotti a. Davide? Ah, kòm misye ale, m byen kontan. Mete, paske le jeu se modernise. Gon dinamis nan afè coaching. Ancelotti se yon ansyen tan, men ki reyisi. Yon foutbòl fasil, bon vye papa, dayè w wè l ap bay akolad a tout mesye anndan vestyè a. Se stil li, li reyisi ladan l, ok. M byen kontan e m konnen ke nan lekti match, ajiste ekip li, se de bagay l ap ka fè, paske Brezil manke sa anpil nan coaching. E se Rafi t ap fè m wè sa. Brezil pa bat okenn ekip, menm milye ekip dezyèm divizyon ewopeyèn yo, lè l rive avè yo nan faz a eliminasyon dirèk. Ke l pran la Bèljik, la Swis, eksetera, Kwasi, li pa pase yo. Donk mwen kwè misye ap pote yon bagay. Men se pa sou sa li sot fè la a pou m gentan kouri di. Mwen, je crois que le Brésil aura un visage beaucoup plus différent ke sa l ap prezante la yo sou woulèt Carlo Ancelotti. Mwen espere pou Ancelotti sèlman ke gen de defisit ekip sa genyen, ke foutbòl brezilyen an kapab konble yo antretan. Èske l ap konble yo nan 1 an? Paske j'ai toujours parlé ici d'un problème de transition dans le football brésilien. Sa n rele pwoblèm tranzisyon an, se ke de jèn brezilyen fò nan koup daj enferyè yo, 19 an, 17 an, ou pa rejwenn yo nan ekip brezilyèn nan. Poutan y ap pale w de, pa egzanp, ou tande gon ti piti la, y ap pale de li anpil, m kwè ki nan, k al jwe koup di monn dè klèb la, ke Chelsea vle anpil. Estevao. Estevao. Epi, w ap tande pale de Estevao, ki gwo peyi ewopeyen w tande yon ti Estevao, epi l pa nan ekip nasyonal la gentan fè ti match? Ki bò w tande sa? Epi Yamal pa t ap parèt. Arjantin fè Arjantin ap mache la. Ti lòt, ti bonòm li an poko mache. Men, de Brezil se li tout tan w tande yon pakèt ti, yon ti krak, yon ti sesi, yon ti sela. Tann li nan ekip nasyonal ou pa wè l. M si ke e devenn pa m nan sans sa, Carlo Ancelotti n'aime pas les jeunes. Fanfan, se yon gwo koze w ap pale la. Ah, men, gwo koze w ap pale. Lè m te gen 14, 15 an, m te fanatik foutbòl. Mwen ka nan laj sa m vin ap pale nan mikwo, m vin pèdi tan, ap gaspiye saliv. Carlo Ancelotti n'aime pas les jeunes. Se sa m pè toujou pou Brezil. Alò ke mwen menm, mwen te bezwen konble lakin sa. Ok. Il y a des jeunes qui sont bons, teste yo. Donk, kòm je te dis, gen de twa pòs Brezil ap akize yon defisit ladan yo, m ta ka di w ki kwonik. Se Lajantin ki te gen bagay sa. Brezil pa ka jwenn aryè latero konpetan. Brezil poko ka jwenn yon medyan defansif tounan. Ou oblije tounen a yon medyan defansif 33 zan, statik. E sa n ta ka rele Casemiro. Casemiro, e sa n ta ka rele box to box. Men se pa Casemiro ki ta tounen. Brezil bezwen yon medyan defansif, menm jan ou wè ti Vitinha, ti Pedri, nèg sa yo ap vire ekip, se stil brezilyen yo gen. Mete Pedri nan Brezil, mete Vitinha nan Brezil, y ap jwe tankou pwason nan dlo, wi. Non, men Vitinha a Pedri a, se machann boul yo ye. Ebyen se machann boul Brezil konn genyen. Donk Brezil pa gen sa. E pwent lan, sa ka rive ke l fini pa gon nèg k ap fè pwent lan. Paske yo kounye a nèg yo, nèg yo rezoud pwoblèm pwent lan. Donk, fò l jwenn moun sa yo. Fòk li jwenn yo. Pou, paske konbyen fenèt li genyen? Li rete on fenèt. Ok. Li rete on fenèt, e l p ap jwenn moun serye pou l jwe. La fenêtre qui lui reste, c'est la fenêtre du 5, 6 septembre. Ok? Li kalifye Pou ane a, wi. Pou ane a. Wi, wi. Mentnan, la fenèt du milieu du mois d'octobre, la fenêtre de début de novembre et la fenêtre du milieu du mois, et la fin du mois de novembre, se fenèt ke Lewòp ap fin jwe eliminatwa. Donk li pa bezwen okenn ekip serye pou l jwe. Wi. Lafrik egalman. Non, li pral pati ankò an mas. L ap jwenn fenèt pou l jwe an mas, pou l jwenn yon match amikal. Donk petèt 2 match. Donk si byen gade Ancelotti nan fenèt FIFA, l ap ka jwenn 4 match pou l tonbe an me, pou l prepare ekip li pou al nan Koup di Mond. Nan Koup di Mond. Donk, m pa ka met presyon sou li tou. M pa ka met presyon sou li. Donk fò m tann li. E li gen defisit. Ou wè ekip la te ti pe solid, la sòti de bal li eseye wè si l ta swaye yo pou yo sòti pi byen. Ekip la remonte balon yo pi vit. Ekip la te gen plis ray nan al chase balon yo kont Lekwatè, kont le Paragwe. Se pa kont Lajantin ki t ap woule l dènyèman. Bon, sa vle di ke fò w mezire advèsite yo. Men ou wè ke genlè gon moun ki chita sou ban. Gon moun ki chita sou ban. M konnen gon moun ki chita sou ban. Ancelotti pa ka yon kote pou l envizib. Misye pa ka vin fè moun wont la. Donk, men mentnan se, il faut attendre. Donk, on ne peut pas, moun ap prese, moun brezilyen yo fin awoyo. M poko janm wè fanatik Real ak fanatik Brezil, se 2 moun tèt chaje. Non, men gon fanmi mwen ki fanatik Brezil menm jan avè m. Se pa de danse l pa danse. Fanatik Brezil menm jan avè w? Mèt la, m granmoun, m ka pou moun m vle. Ah. Se avantaj sa m gen, m ka pou moun mwen vle. Monchè, monchè, a laj ou pa gen ap bay manti nan mikwo. M pou moun mwen vle. Ah. Sitou yon nèg tankou mwen menm. Mwen. Fanfan, mwen pou moun mwen vle, Fanfan. Bon, pou moun ou vle, dakò. Bon, men Brezil la. Ti libète sa m gen nan peyi a. Donk fòk yo tann ke Brezil, ke Ancelotti mete pat li. Paske kanmenm, tankou jan Real di a, se yon bagay 5 an pou yo te ba li. Pou li jwe yon chanpyon nan Copa America, li fè 2, li fè 2, comment dirais-je, li ta fè 2 sesyon avèk ekip la, dans la mesure où li gen ekip la pou mondyal la, l ap gen ekip la 3 semèn avan, pou yon Copa America l ap gen l 3 semèn avan. Ki peyi? Hein? Ki peyi? Brezil? Brezil te konn tann konsa? Si Ancelotti pa fè rezilta rapid la, Ancelotti nan pwoblèm ak Brezil wi. Brezilyen pa gen pasyans sa. Li pa bezwen sou te rele Don entèl. Depi w pa bay Brezilyen rezilta, menm jan ak Real Madrid. Real Madrid mèt bay tout twofe li genyen. Depi ou fè sezon Real Madrid, ou pa bay tit pou bay yo, yo di w orevwa. Mentnan, fè 11, fè 11 mondyal sèl. Fè kòman? Fè yon 11 mondyal, w ap wè ki konbyen Brezilyen ki ka ladan l. Gen anpil chans ou pa kwè yon Brezilyen nan 11 mondyal. Jodi an? Wi. Anpil chans. Oh, pa fè sa. Kiyès ki ladan? Pa fè sa. Ban m yon moun. Nan 11 mondyal aktyèlman? A? Raphinha ap ladan. Oh, Raphinha ap ladan. Oh, Raphinha. Oh, mesye Raphinha ap ladan. Bon, kòman, kòm Vinicius, fò m fè ti egzèsis sa. Raphinha ap ladan. E Raphinha ap ladan pou yon tan ponktyèl. Alò, kòmsi pou m ap fè yon 11 kounye a, 11 moun k ap al jwe yon match, pou m pa met Vini ladan? Ki Vini? Vinicius Junior. E bon, pou ti Raphinha? E se yon timoun ki pral jwe sou kote a. Se yon timoun k ap jwe adwat la. Se Yamal k ap jwe adwat la. Kiyès w ap met agoch? Vitinha ou Vinicius? Répondez à la question posée, cher, mes chers maîtres. Monchè, Ki bon, ki bon, ki. Men non, ou te di m konsa, ou te, non, non, kesyon an, Fanfan, ou te di ke. M te ka pa jwenn yon moun. Bon, ou te ka jwenn yon Brezilyen. Wi, bon, m jwenn Vitinha, bon, m dakò. Bon, m jwenn Raphinha. Raphinha. Pou sa l fè nan sezon sa, m dakò. Oh wi. Men ki lè, nan ki epòk ou te kapab rete ou pèmèt ou fè yon 11 mondyal pou pa gen 2 Brezilyen ou 3 Brezilyen ladan l? Ki lè? Bon, bay la. Enben, sa a se yon endikatè ase enteresan pou ou rann ou kont ke le Brésil n'est plus maître du monde. Non, depi kèk jou. Ah ben, se. Paske si l te nan mèt du monde toujou, dènye twofe pa t ap koup du monde lougawou an, an 2002 an. Enben, se sa m di w. Ki epòk ou t ap pran? Mwen menm m gen memwa. Ou pa bezwen enkyete w, ban m memwa, ban m yonn m ba w ki ekip m ta, ki nèg ki t ap ladan l. Bon, ou konnen jodi an, Fanfan, m gon ti jèn bò kote Alfredo an, e la n gade match. Fò w pran poz la, wi, fò w pran poz la. Misye gen 19 an, Fanfan. Ou ka renmen Brezil tou! Epi apre chak match, li di w m fin a bay sa. Non, an? L ap fè kòlè. Kilè l ka renmen Brezil la? Di sa l wè Brezil ye. Lè Brezil ap fè dènye bagay serye l la, misye poko fèt. Sa yon pakèt ti, se yon pakèt timoun ki pran nan bouch moun ki di yo Brezil. Oh, tande, mwen menm m di w kont yo. Apa manke yo dega. Kòman manke yo dega? Kòman yo nan bouch moun? Mwen m di w kont. Men lè m te gade ap Brezil la. Se mal w ap mande konbyen l bat wi. Ke la mi konbyen l ap bat? Lè Brezil fin jwe? Men byen sur. Brezil kòmanse pran kèk frap, kèk bon kalòt. Se avèk la montée du football total avèk les Hollandais. Lè Alman yo pran men yo. Men, tout moun pran frap, wi. Menm lè l pa chanpyon di mond lan, li ba w frap, wi. Bon, li konn pa chanpyon di mond, l al nan toune amikal yo, l al an Ewòp, li bimen nèg yo. E l pa chanpyon di mond, non. Wi, wi. Donk, tèlman se yon ekip, efektivman, ki te gen bagay. Men yon lè moun gen 19 an, ou di yon Brezilyen. Anba bouch moun ou rete pou w ap pale anpil. Kilè w te wè Brezil? Ou te wè Brezil? Ou konn Brezil? Tande koze. Brezil se yon ekip mwen ap analize. Lè m bezwen pale foutbòl lontan, m di Patrice, men sa m renmen avè yo a. Lè y ap jwe, leurs deux arrières latéraux sont sur la même ligne. Tèlman yo santi yo fò. De aryè santral yo, yo fè yon trapèz avèk aryè latéraux yo. Tèlman Brezilyen santi l fò. Konbyen moun ap chita ap radote, ap di l Brezil, ki kote l te wè Brezil la? On bann moun 20 tan di yo te wè Brezil, kote yo wè Brezil la? Yo wè Brezil? Ki bò yo konn Brezil la? Ki lè? Vè kèl è? Mwen m te, m ba Roody, Roody t ap fè emisyon. M pa konn ki bò m mete CD sa yo. M te gen tout match Brezil 70 sou DVD. M konn match yo pa kè. Bon, m pa menm pale de yo. Kote tep sa? M pa wè yo. Ou pa pèdi bay peyi a non. M pa wè yo. Gen ti jèn ki bezwen gade yo pou y al pale de Brezil demen. Mwen se t ap bat dèyè l, l ap di l konn Brezil, li te Real, kilè l konn Real? Li konn diferans Real yo? Lè w ap pale nan mikwo a, lè w ap bay yon ti bagay pou moun nan tande, no. L ap fè bri. M gon kesyon pou ou, se ale, se Jibile. Jibile ki voye kesyon an pou ou. E n ap gentan fè, n ap fè poz? Nou mèt ale. E nou mèt ale. E fè kesyon sa pou mwen non. Li di m, tanpri, mande Fanfan pou mwen. Lè w tande w di, ou di, tande non. Paske mwen menm aprè gen bagay yo ap. Lè w tande w di si y ap fè poz, misye di w mèt ale a. Toutotan pa gen poz, se emisyon an yo kraze wi, yo pap gen emisyon. Kòman sa? Radyo pa fèt gratis. Non se, wè, men papye a la, papye a di jodi a nou mèt ale. Jodi a nou mèt ale? Yo di, e pa yè ou manke arete m avè w Fanfan? Pandan m ta pral di sa yè. Pou kèl choz? Zanmi ki vin devan radyo a yè, ki vin kanpe machin li, li di w nou pap kite radyo a, paske nou pran 5 minit li. Ah, misye mèt radyo tou li ye. Misye mèt radyo, misye isi a tou ap pale. Misye debake devan radyo a. Demen se tou pa l pou l vin pale foutbòl. Pou l vin di. Pou l pale baskèt. Pou l vin di, mesye ret pou 5 minit mwen. Paske Sport Tipo pa fini a 6 è 55. Kèl rele direktè jeneral la? Ann ale non. Wi, Estevao. Wi, m ka ri sou sa wi, Estevao nan ekip la wi. Wi, li la wi, li nan ekip Brezil la. Wi. Li nan gwo ekip la? Wi, yo pran l la wi. Misye la wi. Yo te fè l jwe? M kwè misye kòmanse lòt jou la pou Ancelotti. Yo fè l jwe? Oh. Ban m gade. Se pa se Estevao pa non an? Se li Chelsea ap fè foli pou li a. Fò mete l. Ancelotti, ah monchè, genlè m ap ba w bon pwen papa, si w pran ti piti sa la. Non, misye la. Yo te rele misye. Yo te rele l. E sitou fè de bon ti rezilta, ou met anba dan ou. Match kont Ekwatè. Mesye, gade, gade match nul kounye a pou le Brésil, fò m ap di w nan mikwo, ou fè de bon rezilta. Ou bat kont Ekwatè, ou bat Paragwe 1 a 0, ou pa, ou te pa favori. Se de non l te favori sou yo. Se non wi. Se te madi an Brezil te jwe. Brezil te jwe, Brezil te jwe jedi. Non, li jwe madi an tou. Madi swa. Lè l bat Paragwe an. Wi. Wi. Oh. Bon, men ti kle, men ti kle zanmi w voye yon bagay ban mwen la. Bon, nonm sa, ou pap travay nan Orlando a, pou gentan, ou gentan, pou gentan bay sa yo. Bon, ti kle di m, Brezil la ap jwe 21 out. 21 out. L ap jwe 18 septanm. L ap jwe 21 out, 28 out. L ap jwe 18 septanm, 23 septanm. Non, Estevao te sou ban pou nan match Paragwe a. Ok. Misye jwe ak dosa 20. Li gen 2 match, Brezil gen 2 match e pou vakans la. Mèsi Ti Kle, Marc André. Mèsi. 23, ann ale. Ann ale non. E kesyon ke Jubile di, tanpri, mande Fanfan pou mwen, meyè 9 de tous les temps de Barcelone, kiyès li ye, selon ou menm? Meyè 9 de tous les temps de Barcelone? Ronaldo. Lè Cruyff t ap jwe nan Barcelone avèk Johan Neeskens, ant 73 e 78, Cruyff pa t jwe avansant non. Menm nan la Hollande, se yon piston Neeskens fè. Yo konn Neeskens mitan tèren, Cruyff avansant. Se plis Neeskens wi ki pase avansant. Lè yo vin, lòt avansant ki te vini. Men nèg ki fè plis bagay, Ronaldo fè 1 an nan Barcelone. Exactement. Men se Romario ki fè lòbèy nan Barcelone. Nan sa yo rele Dream Team Johan Cruyff la, avèk Van Laardrop ailier dwa, Michael Laudrup ailier dwa, epi Hristo Stoichkov ailier goch, Romario avan-sant. Ah, le Bulgare, de 2 à 8. Wi, Hristo Stoichkov ailier goch. Wi, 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 wi. Dèyè yo gen Pep Guardiola, Bakero, dèyè duo santral yo, m te gen Ronald Koeman, Nadal, mon onk Rafael Nadal. Rafael Nadal. Pitit Barcelone. Te gen Sergi, ki lateral goch, m sonje lateral dwa, m ti pe. Ok. Donk, meyè 9 pou ou. Barcelone. Se la Romario, du point de vue tan. Men se Ronaldo ki fè lòbèy pandan 1 an. Li fè lòbèy epi l al nan Inter. Egzèsis 96, 97. Jodi a, Fanfan. De tout fason, se de Brezilyen. Samuel Eto'o nan prime ni. Luis Suarez nan prime ni. Luis Suarez pa pase ni Benzema, ni Samuel Eto'o. Fanfan, redi bagay la byen, Fanfan. Luis Suarez fè pase ni Benzema, ni Samuel Eto'o. Suarez pi fò ke ni Eto'o, ni Benzema? Hein? W ap achte 2 moun, w ap achte e. Oh oh, mezanmi, ban m fè yon gwo fot la wi. Sa k pase? Misye voye bagay Juventus de kay ban mwen, men m konn se bagay Brezil misye voye ban mwen. Juventus de kay k ap jwe Concacaf. Mezanmi oh. Oh wi, wi, kalandriye sa. Ti kle. Juventus voye l pou mwen, m kite l pou m pale lendi. Ti kle. Mezanmi oh, w ap fè m bay moun yo wi. Juventus, yo voye kalandriye a pou mwen, m ap pale de li lendi. Ou konn sa l di m? Ou konn se sa m pral chèche nan zafè Brezil, ou konn se Olandè m ye, Olandè l ye wi. Wi. Ou gen pou achte 2 moun nan prime yo, hein? Nan prime. Zlatan Ibrahimovic, Luis Suarez. Nan prime yo? Tou lè 2 nan prime yo. Luis Suarez. Luis Suarez. Luis Suarez. Oh, Fanfan. Oh. Oh, Fanfan, m ap tande w. Luis Suarez la. Hein? Lè l al nan Ajax Amsterdam, lè l kite Montevideo. Sa te konn yo. Rapidman, yo travèse sa nan Liverpool. On Liverpool an dekelopatchèl, sa vle di ke papye ijyenik nan dlo. Hein? Li rive avèk Sterling, avèk, ki rele Aldridge, ki rele misye tonton sa, on goche wi. Li mete Liverpool up wi, Luis Suarez la. Li rive nan Barcelone kote gen moun fò. Don le grand maître, Lionel Messi. Li antre avèk Neymar, jenn ti gason. Li flanbe wi. 365 gòl antre yo 3 wi. 165 pas desiziv wi, m kwè sa. Fanfan, Robertson Denaud, Guerby Désir, e Lorenz Dutreuil, Nesly Remogène. Yo di w mèt la, pou di, M pa di yo pou m fè moun plezi non. Mwen nan bagay pa mwen, m di w m ap jwe Luis Suarez. Paske Luis Suarez se kèlken ki pa fè sa n ta ka rele gwo tab gani toutan, li sèvi a manje 3 fwa pa jou. Esplike sa. Mete m klè, mete m klè. Lè w avèk Luis Suarez, w asire ke w ap manje maten, midi, swa. Tu auras à manger. W ap dòmi, ou p ap fè oham, w ap manje. E w ap manje byen. Avèk Zlatan, nou ka wè yon de pye kole, yon talonnad anraje, yon bagay ekstwòdinè, eksetera. Zlatan n'est jamais champion d'Europe. Il a joué dans quatre grandes équipes. Wi, li fè Inter. Non, tande. Tande. Li fè Ajax d'Amsterdam. Wi. Li fè Juventus de Turin. Li fè Inter de Milan. Li fè le Milan AC. Zewo. L al nan Barcelone, lè l al nan Barcelone nan, zewo. L al nan Paris. Nan Paris. Mais il reste un très beau joueur, un très grand joueur.